Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans. Tchwe si mwen pa merite. Nou pap peye m chanm nan tou? Oh! Kay nèg mwen an se yon otèl li ye, kòman pou m peye w chanm pou nèg mwen vin la m peye w chanm? Pa enmède l! Men! Ti pès! Male makak! Waw! Makak pa bon sèvis baby. Vanjans, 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 non, non, papa, ou pa ta fè m sa, vanjans. Bon, ki moun ki vin deranje m la? M ap prepare pou m soti, m lapès la vin anmègde nou. Ou pa ta fè m sa. M ap vini! Bonswa. Bonswa. Bonswa, tout moun ap soti la, wi. Chache fanm yo bay pou Melissa, li konnen tout travay nan kay la, se li k pou fè. Li soti depi maten l ap plede mache. Menm kilòt pou m met sou mwen pou m soti la, m pa jwenn. San kilòt m ye la. E sa k pase w bezwen l ijan? Sa k pase menm? Bon ou menm tifi sa, e chanje ou pap chanje menm oh kouman? M vini m parèt la, menm salye ou pa salye m. Epi ou tonbe pale anpil konsa piti. Ou ko wè kote m pale anpil. E san kilòt m di w san kilòt wi, vin chita. Sa k pase menm? Wè, Melissa pa la. Sèl aksepte m aksepte chita ansanm avè w la, fò w ta peye m. Pou m tande w s on lòt kòb ankò. Yo, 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 patnè, patnè, Kolòn, chita, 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 monchè. Sa k cho, sa k cho? Se pa pou dat m ap tann ou la non, men. Sa k regle menm, papa? Monchè, pwoblèm, frè m. Sa k pase, sa k pase, sa k fè w tris konsa menm? M konnen vòlè yo bay pou Paska a. M jwenn misye la menm, misye ap tchat. Ok. M pa konnen, ta petwovize, genlè pano li t ap gade. Ok, ok, ok. Jan m wè misye chita, grenn misye pa t fouti pa kanpe. Misye son nèg. Mwen misye ki pran plezi nan bay sa. M gen lenpresyon misye te ka fè masisi avè m paske se yon bagay ki pase m rakonte misye, misye se kite li di m kite avèk mennaj mwen menm. Kòman sa? Sa k pase menn? Ban m yon ti bagay non. Ou konn relasyon mwen menm ak Tracy. Ok, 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 ok. Avan yè, m pran desizyon m sot ak madanm mwen. Ya, ya. M al fè ti pale bagay sa yo a. Pandan ke mwen ak madanm mwen ap pale, yon zonbi parèt sou nou. Sa w di m la menn? Zonbi zonbi a. Si w te konn pwoblèm mwen, Se pa konsa w t ap resevwa m nan pòt la. Tracy, ou gen pwoblèm? Gras a Dye ou pa manke anyen. Ou gen kòb. Si w bezwen yon bagay la, w ap kouri w ap jwenn li. Epi w gen pwoblèm? Ki pwoblèm ou? Sa k pi bèl la, ou gon nèg nan men w, on bwa pitimi, kote w fè l kole nan bouda w. Li la nan do w. Ou pa ka di m ou gen pwoblèm plimen, ki pwoblèm? Mwen menm ki gen pwoblèm, m gen sèl 3 grenn kilòt. 2 sal, sa k te pwòp la, Melissa genlè pran li kole l sou li, l sòti. Men lajè mouda fanm nan, ou wè si m met kilòt mwen, èske w wè sa k bon pou mwen kounya? Ou chita avan l apral fè sou mwen la. Epi ou menm w ap di m gen pwoblèm. Mwen avè w sa k gen plis pwoblèm? On grenn kilòt ki vann 50 goud ou pa ka achte? M pa ka achte l? An, m achte gwo 3, m pa ka achte? M achte 3 grenn kilòt, Melissa pran youn men l ap laji l epi m pa achte toujou, w ap achte yon pou m fè m kado? 3 grenn non w wè m achte a. Se lè yo voye m achte m ap sere pa 5 goud, 10 goud, ou wè m fè efò m achte 3 grenn. Epi lòt la vini pran youn mete sou li ankò, men lajè bouda l pou l laji l pou m pa ka mete l non. Epi w ap vin di m pa gen pwoblèm. Nèg li a chak jou li vini bay kòb. Ou konn sa k pi bèl la, avan l vini nèg la bay yon bout kòb, m pa konn konbyen kòb, ou konn konbyen kòb li ban m pou m al fè makèt? 2000 peso. Ou wè kòman Melissa mal, li rèd. Bon ou menm sa yo, ou pran pòz twòp vyèj mari ki vyèj mari te fè yon pitit a 18 ans e ou menm ou pa ka chache yon nèg? Kounya la se pou sa w te vin la pou vin fè m moral? Vyèj mari se sou 13 ans. Ak tout sa vyèj mari te cho wi. E pa 18 ans se sou 13 ans. Ou konn sa m fè? Pran pòt la pou mwen. Ah sa ye monchè chita. Ou pa menm vin ak kòb menm wap vin enève m ankò met sou li. Yo, m pap baw manti Paska, tonnè boulem menn, m fout flou menn. Yo! M flou baz. Yo! Fò w konnen, lè yon moun mouri, li pa gen pouvwa. Tout sa w wè k fèt la, s on moun ki voye y. Sa pou w met nan tèt ou, konnen dèyè mòn gen mòn. Menm aksyon w wè k fèt la, ou ka fè sa, ou ka aranje sa tou ou menm. Tonnè boule m ou fout mwen yon bon ide menn. Pase Nou tranble menn gade Jan zonbi sa parèt la gade kòmsi m se syèl la lap rache met atè. Ou pa bezwen di m patnè m. Ou pa bezwen di m ak on fi menn. Antouka, m santi gon ti vag ap pase anba fouk mwen la. Pale vit pou m al chache kilòt mwen. Kote m jwenn Melissa, m ap dezabiye l, m pran kilòt la sou ou. Pale, sa k pase w? E pa pou sa m te vin la. Ou pa konnen yè, m soti a mennaj mwen an, epi l gen yon zonbi ki parèt sou li. Zonbi? Epi w vin la? Eh eh! Mwen menm, menm, m pa nan fòk bagay konsa. Oh! Zonbi w di m wi, epi w vin la pou w al ansanm avè m, ak zonbi a? Men Sayou, sa w ap di konsa, zonbi a se pa la l ye, se kote kote m t ap pale avè mennaj mwen an li ye. An, ou ta di m sa, mwen menm, zonbi w ap pale de li la wi, sa k pase? Zonbi a pran nanm ni nanm ou? Lè l parèt la, se pale y ap pale avè nou, di si nou pa kraze relasyon an, nou toulede ap mouri. Mouri? E sa w fè? Ou pa tou kite l sou plas? Non, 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 m p ap kapab fè sa. M pito mouri pou l. Oh! Se sèl Jezi Kris ki te vin sou latè ki te sakrifye vi l pou nou wi. Ah! Kounyè la, gen lè panse lanmou avè lavi sa w pi pito? Ou pi pito lanmou an? Reponn mwen, e pa gade pou gade m. Reponn mwen si w pi pito lanmou an ke lavi a, ou ka jwenn yon nèg ki plis renmen w ke sa. E dayè, ou gen kòb, ou ka toujou achte yon fo bagay pou ou lè w bezwen fonksyone, w fonksyone. Menm gason tou, ou ka achte, ou gen lajan, men m pa konseye w achte gason an. Paske kòb ou ka fini, mwen lè m bezwen kòb tou, ou ka ban m, ou ka jere m. Men si kòb la fini, ou p ap ka jere m, fo bagay la ap rete w pi byen. W ap achte w fon sèl depan. Pou bagay sa menn arive fèt devan fas li menn, menm si se ou menm tou Rodrigue. La se ou k ta pou ede m, e ou k ta pou ede m. Yo! Pase mwen ou konnen m pa konn anyen nan bagay mistik menn, m pa konn anyen frè m. Monchè! Bon djèdjè m ye nan bagay sa yo a. Ban m baw, ban m met nan men w. Men konsèy Paska bon tou menn. E sa w pa ka konprann nan. Wi, se sa. Paska di m konsa, se lavi m pi enpòtan. M gen fanmi ki konte sou mwen menn. Ou konprann sa m ap di w la wi. Pa bliye m gen anpil moun anba ki konte sou mwen. Li di m konsa se kraze relasyon an menn, kraze relasyon an, nou chak kay fè vi pa nou ak yon lòt moun. Se vre, fi a te renmen m, m renmen fi a menn. Yo bro, kraze relasyon an, se pa li k reyalite a. M ap mennen w yon kote. Gon ti granmoun m alèz ansanm avè l ki ka ba w sa plap plap. Ok, m konn sa m pral fè. M pral pale a Paska. Kou nan kou. M pral pale a Paska pou m esplike Paska ke w ap soti avè m. W ap soti avè m pou m wè kòman nou ka jere sa menm. Ou mèt chèche jwenn misye. Chèche jwenn misye. Se pou sa m te la. M ap ba w sèvis. E kot lòt nèg, lòt nèg yo pa la, pa gen gwo jodi a fè, pa gen enjoy non menn. E m deja tris frè m. Men ti bòz pa gen la pou n rale menn. Pa gen anyen menm. Tcheke Chal, se Chal ki vann malpwòpte sa. Waw! Wè nèg sa, m pito mouri pou li. Humm ebyen mouri pou li non. M konnen zonbi yo gen gwo zouti yap pete fyèl ou tou yo gen lontan yo pa plumen. Hein fòm ta jwenn zonbi sa zonbi sa byen fè si m ta jwenn li li m tap fè pèdi m dat m renmen nèg sa e sa fè m pa janm fè mennaj m ta pito fè tèt Melissa. Pou l ka kraze relasyon sa nèt. Fò m al pran telefòn mwen paske fò m al chache kilòt mwen, m pap ba Melissa vag minm! Gad yon tenten! Sa k pase w la? Oh oh! E pa mennaj mwen ye w ap pouse m konsa? Mennaj? Kote w rekonèt mwen demwazèl? M pa rekonèt ou? Humm bon m konnen w pa avè Stacy ankò, zonbi ap ban nou pwoblèm ap vin fè stil. Gad on derespektan, men mwen menm, men mwen menm ki byen strese, m ap chache vòlè yo bay, vòlè yo bay pou Paska, men kounye a lòt la vini, bebe, bebe. Ou strese, sa k strese w la? Zonbi a? Wè Max, wè bouboun mwen? Sa k rele gason li poko konnen minm. Kite fout mele m bouboun ou poko, bouboun. Apati jodi a, ou se nèg mwen, ou konn sa k pase? Ou konn yon bagay? M vin la egzakteman pou m di w yon bagay byen serye. E m konn se sèl ou ki ka jere sa pou mwen. Wi, kisa l ye la? Mwen gon zanmi la, m tèlman renmen zanmi sa a, anfen. Ki zanmi l ye la? Mennaj Maxo an menm. Oh! Ban m di w yon bagay, èske se zanmi an ki twòp konsa? Kounye a la Maxo, ou pa wont? E ou menm sa w ap di la? Ou pa konnen moun sa yo gon zonbi k ap ba yo pwoblèm? Bon, si an ka kòmsi m al kite, m al kite l konsa, se yon lòt moun k ap pran fi a. Pito se mwen k pran l, mwen pa pèdi. Ou ka jere sa pou baz ou, m zanmi w tou menm jan Max zanmi w lan. Kounye a Paska, Max se bon zanmi w se nan fanm Max ou wè? Ou genlè pa tande sa m di w la klè. Yo gon zonbi k ap ba yo pwoblèm, sa vle di ke misye fè m konprann ke si l kontinye a fi a, l ap mouri, youn nan yo ap mouri kanmenm. Apati de jodi a, ou se nonm mwen e w ap reponn mwen kounye a la, m p ap deplase pou w pa reponn mwen. Kanpe, epa se yon antrav ou ye menn? Kòman m pral reponn mwen menm avè w la? Antrav m ye? Gad yon tenten! Ou wè konn si mwen. Ou mèt konn. Apa tout fanm isit se moun fou yo ye? W ap reponn mwen wi, Max. Kanpe! Ann ale. Ou pèdi tèt ou? M pèdi tèt mwen? N ale. Reponn mwen wi. 1. Ou panse ou ka goumen ak gason? N ale, reponn mwen. Gade yon derespè. E pa sou w. N ale, ou p ap reponn. Kanpe, ou genlè serye nan malpwòpte w ap fè a? Ou genlè serye. Ou p ap reponn. Wè, wè sa l fè m? Li fè m bouke wi. Kote m jwenn avè l m ap fout li yon kouch baton. Sa e pa frèt pou m te bat jenn gason an non. Se yon baton pou m te pran. Jiskaske l renmen avè m. E se li k pou pèdi. Konnen pa konnen kiyès ki aba sa. Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans.